Zanmi mwen yo, bonjou. Mwen salye tout chè konpatriyòt k ap gade videyo sa a nan moman sa a. Nan yon moman de kriz, tout moun anfèt ap pale sou li. Nou menm nou pa vle rete endiferan san ke nou pa panse ansanm avèk pèp nou an, ki se pèp ayisyen. Nou fè l tou, si tout fwa ke ou kapab pataje li ansanm avèk yon lòt moun ki bò kote ou, pou ta fè moun sa a jwenn menm doz ke ou jwenn nan, silvouplè fè li, pataje li. W ap wè yon bouton subscribe bò kote w la, klike sou li. Si w renmen n tou, fè m konnen ke w renmen n. M ta swete ke w renmen n, m ta swete ke w pataje li. Se konsa nou youn kapab sove lavi yon lòt moun. Pa bliye, nou se yon sèl nasyon, yon sèl san. Si m blese, ou blese, lè nou konpare san an, yo menm koulè. W ap soufri, m ap soufri, yo prèske menm pwa, menm lè nou pa gen menm soufrans lan. Men ou konnen gou soufrans, mwen konnen gou soufrans. Maten an, sa ke nou vle pale konsènan de maladi COVID 19 oubyen COVID 19, nou vle di w silvouplè, prensip pou ou aplike, se prensip ke ou itilize chak jou. Lave men. Lè w ap lave men an, pa just vide dlo a pou vide non. Lave men an, fwote palm men an ansanm. Konprann? Ou fwote l, ou fwote l, ou pa, ou mete dlo, ou sèvi avèk bon savon, ou byen lave men an, ou rive li jis nan, jiske la, ou konprann, byen lave men an. Espesyalman si w gen timoun nan kay la, ke si w se yon moun ki ap alète, oh Bondye, kounye a la pou manman ki ap alète timoun, se yon moman ki vrèman tris, ki terib. Silvouplè, pwoteje timoun nan. Si ou ap etènye, fè li konsa, nan kout bwa w, pa just lage l sou timoun nan non. Gen moun se tou natirèlman ki pa konnen lè yo ap etènye, yo tchiw, yo lage l. Non, non, non! Pa fè l konsa. Ou bezwen pwoteje anviwònman kote w la. Ou bezwen pwoteje fanmi an. Ou bezwen pwoteje anviwònman lòt moun ki bò kote w yo tou, pa vre? W al nan kwizin nan, w ap prepare manje. Men avan w prepare manje, ou te gentan konnen ke se pou lave men w. W ap prepare salad la, gen moun ki byen fè li, ki mete gan nan men yo, ki mete gan sterilize nan men yo, ou konprann, pou yo prepare salad la. Sa yo se lavi kourant ke yo ye. Pwoteje anviwònman an. Sa nou vle pale maten an, silvouplè. Gouvènman an gen anpil kote ke yo lock e city ke w ap viv lan. Yo mande pou tout moun rete lakay yo. Si w pa bezwen anyen deyò a, ou pa gen ken emergency, kisa w ap fè deyò a? Se pa sèlman si w sòti deyò a, sa pa vle di wi m pa pè gouvènman an m sòti. Non! Ou pwoteje tèt ou. Paske lè la li anpwazone li menm. Pa sòti san ke w pa bezwen. Ou menm ki an Ayiti, peyi pa w la se yon peyi ki pa manke pousyè, pa vre? Se yon peyi ki pa manke. Lè se labou, nou gen labou an gran kantite. Lè se pousyè, nou gen pousyè an gran kantite. Lè se fatra, nou gen fatra. Se tout vye bagay yo nèt nou gen an gran kantite an Ayiti. Silvouplè, videyo sa a, li ap ede ou pou kapab konnen kijan ke ou kapab pwoteje anviwònman ke w ap viv lan. Jan w wè w bèl la, se konsa ou ta sipoze kenbe kay ou, netwaye kay la. Lè w leve maten, pase pou fè tout jounen an devan yon ekran TV, w ap gade videyo, w ap gade fim, silvouplè, make sure ke bathroom yo, twalèt yo, yo lave, yo netwaye. E pandan w ap fè l, pa bliye lave men. Lè w fini, pran swen timoun yo, se moman an. Kounye a, gen anpil manman ki gen yon ti tan pou yo chita nan kay. Lave men, priye avèk timoun yo, montre timoun yo savwa viv, kòman pou youn renmen lòt, kijan pou yo renmen sosyete a, kòman pou yo renmen anviwònman y ap viv lan, pou yo pa gen yon lespri kraze brize. Fè netwayaj, kenbe lakou ou pwòp. Pandan ke w kenbe lakou ou pwòp, se yon egzanp pou vwazen ki ap gade w la. Vwazen ki ap gade w la, li wè kijan ke ou kenbe lakou lakay ou pwòp, sa veut dire que li wè w pa malad, pa bliye non, maladi a li sòti tou nan kòman ke ou kenbe kò w, nan kòman ke ou kenbe lakay ou, nan kòman, menm nan eta sante w, kijan w kenbe eta ou espirityèlman. Si w se yon moun espirityèlman ki pòv, li fè w se yon moun ki gen anxiety, oubyen li fè w se yon moun ki enkyete pou tout bagay. Non sèlman w ap kenbe men an pwòp, w ap kenbe lakay la pwòp, w ap kenbe timoun yo pwòp, tan sur le plan physique, sur le plan spirituel, w ap ede vwazen an tou rete pwòp, kenbe lakay li pwòp. Ou pa bezwen al preche levanjil nan lari a, o kenbe lakay nou pwòp, lave men. Sa se bagay ke tout moun dwe konnen. Sa yo se sistèm ki pou kenbe kò ou clean. Sistèm sanitè sa, tout moun ta sipoze pwone li andan santye lakay ou. Silvouplè, pa jete fatra nan anviwònman kote w rete a. N ap pale espesyalman avèk moun ki an Ayiti pou le moman. Fatra ke w fin fè a, se fatra ki sòti andan lakay ou. Pa al lage l deyò a lè w sòti, ou tou sòti avèk sachè fatra a nan men w, epi kounye a sa w fè avèk li, ou pral jete l nan lari a oubyen bò kay vwazen an, ou fè matyè fekal ladan l, epi vwazen an pral met pye sou li, oubyen machin pral pase sou li, machin nan pral pwopaje matyè fekal la tout kote. Non, si w se yon moun ki se kretyen, gen de bagay ke w pa kapab fè. Ou vle kenbe anviwònman ou clean, kenbe anviwònman an clean. Piga ke ou lage matyè fekal atè a. Pa pile fatra. Labou ki gen bò kote w la, si w ap tann se gouvènman an ki pou vini e asfalte l pou ou, ou rete o tout bagay se gouvènman, non, ou kapab fè l tou wi. Fè yon komite nan katye lakay ou, paske distans pou gouvènman an rive bò kote w, m ap ba w verite, w ap gentan mouri avèk tout kalite maladi wi. Ou menm, kisa w dwe fè? Mete tout konesans ke w genyen deyò pou kapab pwoteje lakay ou, fanmi an, pou pwoteje anviwònman kote w ap viv lan. Pa kite se sèlman l'affaire publique. Ou menm tou ou fè pati l'affaire publique, ou se yon sitwayen. Si w se yon sitwayen, se pou w aprann kenbe anviwònman kote w ap viv lan pwòp. Pa di sa se afè pastè la non. Pastè la p ap fè l menm jan avèk ou. Pa di sa se afè dam misyonè la. Pa di o m p ap travay nan meri. Pa di m p ap travay nan kontribisyon, m p ap travay. Non, pa di bagay konsa. Si w malad, se ou k ap soufri pou kont ou, nan chè w. Se ou k ap soufri, ki moun k ap soufri ankò? Piske se ou menm k ap soufri, silvouplè, n ap priye w maten an, an gras. Pwone egzanp nan katye lakay ou. Kenbe katye a pwòp. Brile fatra yo. Si ke nou pa genyen yon garbage can oubyen nou pa genyen yon bagay pou nou mete fatra a, brile l, fouye yon twou bò lakay ou. Gen moun ki pa gen posibilite a, m ka konprann. Men, si nou pa gen posibilite a, m panse ke nou ka itilize gwo sachè, mete fatra yo. M panse gen yon kote kanmenm y ap ba nou pou nou jete yo. Pa simen fatra nan lakou lakay nou, pa simen nan vwazinaj. Sa k pa bon pou ou, li pa ka bon pou lòt la non pli. Pa di sa se zafè l, non. Se frè w li ye, menm lè nou pa mache nan menm legliz, men nou se pitit yon sèl Bondye. Menm lè nou pa pratike lafwa menm jan, men fò nou ta renmen wè tout moun antanke frè avèk sè pou nou viv byen. Si nou viv byen nan kè nou, nou renmen tout moun, n ap pwoteje sosyete a tou. Pa di zafè entèl, a sa se zafè l, sa se pa zafè mwen. Byen si, se zafè w li ye wi. Paske ke w vle ke w pa vle li, se yon moun parèy ou k ap soufri a. An nou fè aske nou ka soufri de yon lòt bagay, men quand il s'agit de la propreté, silvouplè, pa kite nou soufri de pwoprete. Pwoprete sa se l'affaire de tout le monde. Lave men, lave vizaj nou, konprann? Si nou pa genyen, menm lè nou pa gen gwo savon, nou pa genyen bagay ki sofistike, se pa sa ki konte non, men se kenbe po a clean, kenbe po a pwòp pou fatra pa penetre pò w yo. Lè nou fè l konsa, n a viv an sante, n a viv, pitit nou ap viv an sante, kominote a ap viv an sante, vwazen, vwazinaj la ap viv an sante, epi konsa konsa, nou ap di aba kowona viris, oubyen nou ap di kovid 19 lan, bon nou pare pou ou, paske nou pa reyèlman konnen ki kote ke li sòti. Se yon bagay yo di w se lè w an kontak ansanm avèk moun ke w ati ou pran li, oubyen w manyen yon bagay, yo ba ou nonb de tan ke yo di w l ap viv nan manch pòt lan, l ap viv kote w te chita a, l ap viv kote ke w te touse a, li gen yon nonb de tan pou tout. Silvouplè, si w pa bezwen, pa sòti. Si w pa bezwen atrape viris lan, rete lakay ou. Pran ti tan pou madanm ou, pou pitit ou yo. Pran ti tan pou li labib. Pran ti tan pou clean kay la. Gen lontan ou pa chita nan kay konsa. Men si Bondye ba w privilèj lan, gen bagay nan kay la ki bezwen chanje. Devwa timoun yo chita. Madanm, enjoy mari w, mari w enjoy madanm nan. Moman sa se moman pou nou kapab fè, refè konesans yo ankò. Paske nou gen twò lontan youn kite lòt. Nou gen twò lontan, ou konprann, youn pa gen relasyon vrèman ki sere avèk lòt. Pran du tan, si Bondye ba w tan sa, yo lay off ou nan travay, pran du tan. Konnen fanmi an ankò. Non mwen se Maggie. Mwen te vle pataje videyo sa ansanm avèk nou. Tout moun ki renmen videyo a ankò silvouplè, nou mande w pou kapab pataje li ansanm avèk yon lòt moun. Si w renmen ni, ou bezwen toujou de konsèy pou konnen kijan ou kapab viv youn avèk lòt, w ap wè yon ti klòch ki bò kote w la, peze sou ti klòch sa a, epi n ap toujou pataje enfòmasyon avèk ou ankò. Ankò, non mwen se Maggie. Nou di tout moun mèsi e a byento.